Bonswa tout moun, sa depan de lè ou gade ti videyo sa. Si se nan maten, bonjou pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou! Se zanmi w Fan! Fan! Jodi a mwen tounen back avèk yon new video pou ou. Avan m antre pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi. Sa m di la? Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi paske w rete fidèl sou chanèl lan. Nouvo abòne nou yo, n ap di w mèsi epi welcome sou chanèl lan. Oh, grrr, zizi ale. So, videyo jodi an, timoun, s on videyo ke mwen te poste sou kominote YouTube lan. Paske mwen wè mwen gen anpil nouvo abòne sou chanèl lan, ok? Mwen te vle nou fè plis konesans avè m. Gen moun k ap poze m anpil kesyon anba videyo yo, so, mwen konnen gen anpil nouvo abòne ki poko vrèman fè konesans avèk kiyès ki Fafane. So, mwen te chwazi fè videyo sa. Mwen te poste sou kominote a pou nou poze m kesyon. Mwen te poste li sou Instagram tou. Pou nou poze m kesyon, pou nou vin fè plis konesans avè m. Nou pral gad bèl ti entwo a avè m. Apre sa, n ap antre nan repons yo. So, mes amours, nou tounen back. Men timoun, nou gen jèvrin pou nou poze kesyon. Oh my God, nou gen jèvrin pou nou poze kesyon. So, mwen prale use telefòn, lòt telefòn mwen m ap rekòde sou li. So, m ap kòmanse, m ap reponn enpe sou Instagram, enpe sou YouTube, sou kominote YouTube la. Si w ta wè gon kesyon ou te poze mwen pa reponn ou ma chérie oubyen mon chéri, se pa paske m pa renmen fòm tèt ou, ni se pa paske mwen inyore kesyon lan, se jis paske mwen pa vle fè videyo a twò long, ok? Pa fache avè Fafane. Si yon kesyon ki vrèman, vrèman enteresan ou ta wè m pa reponn ou, mwen, ou ka toujou follow mwen sou Instagram, Fafane Fanm Leyogàn, poze m kesyon an, m ap reponn ou, ok? Mwen ap reponn ou. So, let's go! Nou prale sou YouTube avan. Sou kominote YouTube lan, nou prale reponn kèk kesyon. Ben, timoun, nou gen jèvrin pou nou poze kesyon. Mezanmi! Antouka, mwen vrèman renmen sa. N ap fè plis konesans avèk Fafane. Nou kòmanse! Ok, premye kesyon an di, Hi Fafane, mwen pa gen kesyon, oh, se pa yon kesyon, sorry. Hi Fafane, mwen pa gen kesyon, mwen renmen w anpil, rete moun ou ye a cherie. Mèsi cherie! Mwen renmen w tou! Mwen gon sak lanmou. Ok. M ap debòde pou ou. M genlè ta fè yon bèl ti aktris wi timoun. Mwen renmen w tou anpil. Non, onètman, mwen renmen w anpil tou ma chérie. Mèsi anpil. Whatever kote w ye, w ap gade videyo sa. Mwa! Anpil lanmou pou ou. Dezyèm kesyon an di, kesyon pa m, se ki laj ou e a kiyès w ap viv? Se yon fi? Oh, tokay mwen wi. Ok! Se yon fi? Yes, se yon fi. M te gentan, m te pwomèt ke m p ap site non, m p ap site non moun nan videyo a, paske e pa tout moun ki vrèman renmen sa. Ok. Se ki laj mwen ak kiyès m ap viv? Cheri doudou, mwen nan ventèn, mwen ap viv avèk sè m, bòfrè m, neve m. N ap viv an fanmi. Yes. Ok, kesyon pa m, fanm Yogann parèy mwen avan tou. M pa regrèt ke m te kwaze nou ou menm ak Kas. Oh! Mwah! Thank you chérie. Kesyon pa m lan se, èske ou menm ak Kas pa janm fache pou yon jounen pa pale akoz nou fache paske tèlman nou wè nou alèz, paske m tèlman wè nou alèz ansanm, m ap oblije poze tèt mwen kesyon sa. Non cheri, mwen menm ak Kas pa janm fache pou yon jounen. Bon, m pa menm mete pou jounen an, m pa menm bezwen di jounen an. Mwen ak Kas, nou pa janm fache. Dayè, nou youn tèlman enmède lòt, like, nou pa janm fache. Nou plis bay blag lè nou rankontre. So, lè pou nou pale pawòl serye, bagay ki vrèman enpòtan, nou pale l. But nou pa janm fache. Menm pou yon, nou pa janm fache. Kasson, si m ap bay manti, vin demanti m anba videyo a, gwo tèt. So, ok, hi cocotte, mwen abòne avèw, se Liline ki voye m ma chérie, ki kote w ap viv? Non, ki kote ou sòti Leyogàn? Bebe, e depi kilè. depi kilè ou kite, oh, e depi kilè ou kreye Ayiti? Timoun, nou konnen kreyòl mwen pa bon. Ok. Se youn nan kesyon ki te pouse m fè videyo sa. Ki kote m soti Leyogàn? Mwen jwenn kesyon sa anpil, se ke gen anpil moun Leyogàn k ap gade m. Ok. So, but, anyways, Leyogàn, m panse si n ap pede poze kesyon sa, nou konn Leyogàn byen, ok? Mwen soti Lakil, Sayra, Danpis. An gwo timoun, mwen se yon pye poudre. Mwen pase nan tout kay sa yo, pa nan rans mwen menm. Ok. Oh, e depi kilè mwen antre isi? Mwen antre isi an 2014. Ok, mwen tèlman renmen foto lan, mwen mete l sou klavye telefòn mwen. Merci ma chérie. Oh, m ap fè plis foto pou ou. Hi my love. Kesyon pa m se ki kote w ap viv USA? Mwen renmen wè w. Sou chanèl Princess Celine an mwen dekouvri w, kenbe la. Fè efò, ban nou plis videyo. Mwen ap viv Florida! Woo, mèsi paske w rive wè m. Ok, m ap fè efò pou m ban nou plis videyo. But fò nou gade yo, fò nou pataje yo avèk ti zanmi nou. Fò nou fè ti zanmi nou vin abone a chanèl la. Hi! Hello Fafane, mwen ta renmen konnen ak kiyès w ap viv, èske w gen mennaj? M fèk sot reponn ti kesyon sa, ak kiyès m ap viv lan. Ok, èske w gen mennaj? Non. Mwen pa gen mennaj. Pa gen mennaj! Pa gen mennaj. Ok, hi Fafane, kesyon pa m, ki laj ou? Mwen nan ventèn, I don't know. A ki laj ou vwayaje? Oh, m pa sonje a ki laj m vwayaje. Oh, timoun, sa m gen m bat kò m konsa? M pa sonje a ki laj mwen vwayaje, but mwen vwayaje an 2014. Mezanmi, si m pa leve pye m, yo ap renmen Fafane plis pase m. Oh Jezi, gade yon lanmou. Mwen renmen w tou anpil. Mwen renmen w anpil tou ma chérie doudou. Mwen renmen w anpil. Sensèman, mwen renmen nou tout, timoun. We love you, Fafou. I love you too. Ok. Ou sur w ap ka reponn san filtè? Yes. Of course, m ka reponn san filtè. Yeah. Mwen ta renmen konnen èske w gen pitit? No, mwen poko gen pitit. Ban m fon ti ale sou Instagram tou. Mwen te, ban m wè videyo a gen yon bon ti tan. Ban m fon talè, ban m fon ti ale sou Instagram tou pou m reponn enpe kesyon sou Instagram. Oh. Kesyon sa di, ki kote ou sòti Leyogàn? Yeah, mwen sòti, mwen fèk sot di ma chérie. E pa paske m pa reponn ou non, but m fèk sot di pou, m pa vle reponn kesyon. M panse ou gentan konn repons lan anyways. Mwen renmen w anpil, ou vrèman cool. Oh, mèsi cheri doudou. Ok. Kesyon sa di, èske Princess Celine, ki tenten sa? Talè m ap vare sou kesyon yo wi. Oh oh. Men sa nou gen la? Nou sa Princess Celine di, blablabla. Kesyon sa a di, si w gen pitit. Non, m poko gen pitit cheri doudou. Kisa k te pouse w fè YouTube? Kisa k te pouse m fè YouTube? Se nan gade YouTubè, Reina Mackenzie, m te konn gade yo lontan. M pa vle fè videyo a twò long. M te konn gade yo sou Facebook lontan. Kounye a yo vin ale sou YouTube. Mwen YouTube gade yo, m gade yo, m gade, m gade yo. Kounye a m vin dekouvri lòt YouTubè. Lè m vin dekouvri lòt YouTubè, yo fè prank. So mwen di konsa ke bagay prank lan se yon bagay ke m ka fè. So m konn fè prank, so mwen pa p rekòde lè sa m poko gen chanèl. So mwen tou pwofite fè yon chanèl pou m bla. Ay, konbyen minit? M pa vle fè videyo a twò long non. Èske Liline poko mande w fè madido? Non! Sa nou gen la? Eh, eh! Ki koze? Non, sensèman, sa nou gen nou konnen nan bagay sa? Timoun, m pa yon timoun piti non, n ap pede mande m èske Liline di sa, èske Liline. M pa yon timoun piti, ok, mwen janbe lari. M pa pale a tout moun non, but nou vrèman bagay, like, ou vrèman bagay. M pa pale a, ok, mete lòt ti bebe m yo apa, ou vrèman bagay. Anyways. Èske w te zanmi avèk Cass depi Ayiti? No! Nou pa zanmi depi Ayiti. Nou te zanmi, nou vin zanmi isi. Nou zanmi lontan isi, but, kòmsi nou te gentan zanmi depi lè nou te piti, bagay sa yo, te lage. No! Nou pa zanmi depi Ayiti, se isi nou vin rankontre lekòl, nou zanmi, zanmi an tou rete la. Kesyon sa di, kisa w pi renmen nan kay, lakay Princess Liline? Lè w di lakay Princess Liline, nan Princess Liline? I mean, Princess Liline se yon moun ki vrèman, mwen menm ak Princess Liline ki, nou vrèman kòmsi, m pa wè non, kisa m pa renmen ka, m pa wè kisa m pa renmen ka Princess Liline pou ti tan m pase bò kote l yo. Paske m pa vrèman fè yon bann tan kote Princess Liline, but m pa wè kisa m pa renmen lakay li. Son, I mean, Princess Liline se yon moun ki vrèman nice, ok, li vrèman nice, se yon moun ki ban m anpil kouraj, ki vrèman ede m a channel lan. M p ap di Princess Liline sèlman, Princess Liline, Reina avèk Mackenzie, moun sa yo vrèman ede m avèk channel lan. Si nou k ap gade m jis kounya tou, se paske moun sa yo ede m anpil. Ok, kesyon sa a di mwen ta renmen viv avè w. Oh, ou ta renmen viv avè m? Wè mwen menm? M lèd. M manje anpil. M dòmi di. M mal pou mouri. W ap ka viv yon moun ki gen tout defo sa yo. E pa vre non chouchou. But, se malerezman. Kote manman w ak papa w? Ooh! Mwen pa gen manman, papa m la. Papa m ap viv Florida, nou jis pa viv nan menm kay, nou pa viv menm kote. Kisa ki atire w kay yon gason? Se jan w look. Lè m di w jan w look lan, se pa kòmsi pou met bagay gwo mak. But, m pa mande pou, menm ke m pa pran sant santi bon, pou w pa kite m pran sant santi fò a. Zong ou, anba zong ou. Pa kite m wè kras. Depi m wè m wè bagay sa yo, pran swen bouch ou. Paske m son tifi ke mwen bon anpil. Ok mes amours, videyo a kòmanse vrèman long, vrèman long timoun. M konnen m gen anpil kesyon m pa reponn, ok. M konnen m gen anpil kesyon m pa reponn, but m ap di vrè, m ap vrèman di dezole a tout kesyon sa yo ke mwen pa reponn yo. Timoun, mwen jan m di nou an, nou ka toujou wè. M pa, ok. Nou ka toujou, paske m te gentan di m pa site non moun, m pa vle al montre pou non moun parèt. So, nou ka toujou repoze m kesyon an, kesyon nou te poze m, nou ka toujou poze m li sou Instagram, m ap reponn. M pwomèt nou m ap reponn, videyo a kòmanse vrèman long. M pa vle fè videyo a twò long, so m ap di mèsi a chak moun ki t ap gade videyo sa. Pa bliye mes amours kontinye abòne ou menm si w poko abòne a chanèl sa avan mwen pale wi si w poko abòne please silteplè fè sa pou mwen envite zanmi w vin abòne a chanèl lan nou bezwen rive avèk 2000 k nou bezwen rive avèk 200 k byen rapid mèsi a chak moun ki te abòne a chanèl sa pa bliye Pase abòne avèk chanèl bestie an ki se Cass and Cass. Princess Celine al pran plezi lakay nou, make sure nou, make sure nou retounen ok. Mackenzie Reina ale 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 ba yo love la. Anyway, se te zanmi w Fa, Fan sa n ap wè nan yon lòt ti video ankò. Bye!